Èske nou konnen jodi a vin gen plis grangou aprè lanmò Jovenel? Èske nou konnen jodi a vin gen plis mizè aprè lanmò Jovenel? Èske nou konnen jodi a to ensekirite a ogmante aprè lanmò Jovenel? Èske nou konnen tou to kidnaping nan li ogmante aprè lanmò Jovenel? Èske nou konnen to moun ki dekapitalize ogmante aprè lanmò Jovenel? Èske nou konnen boujwazi an kite peyi a aprè lanmò Jovenel? Èske nou konnen jodi an la, vin gen plis gwoup gang aprè lanmò Jovenel? Jodi a fò n kesyone tèt nou alòske nou te konn ap repwoche Jovenel de sa yo. Lefèt ke nou menm nou antre nan yon akò tèt anba, ki pa regle anyen pou peyi a, ki pa regle anyen pou pèp la, men rezilta a, rezilta a men la jodi a. Apati de 5 è de laprèmidi, vil la blanch. Tout moun ap kouri antre lakay yo. Depi l fè 3 zè, 4 è, gwo blokis ki genyen. Tout moun ap chache wout kay yo. Ou ka ap mache nan yon peyi ou pè. W ap mennen yon timoun lekòl, sachè dlo pete dèyè pye l, li pete kouri. Ou ka ap kanpe machin yon kote depi l vit tente, si gen moun la, tout moun pete kouri. Jodi a fò n dakò nou rive nan yon sitiyasyon nou potko janm la. Nou vin pi mal ke Siri, Libi, Iran, Irak e menm Afganistan. Kòmsi gen de zòn w ap pase ladan l, pil nèg nenpòt 30, 40, 50 nèg a gwo manch long nan men yo. Jodi a fò nou teni kont gon Ayiti nou pa t swete se li k nan men nou la. Fò nou teni kont pandan yo vin pran yo la, se lè sa n ap konnen gen bandi la ki gen zam nan men yo ki ka raboure yon blende. Sa vle di, ou wè jodi an la, si n gon bagay nou ka di mèt la, bandi yo gon ti kras bon kè toujou wi. Paske yo gen kapasite pou yo touye majorite nan nou wi si yo vle. E jou yo vle. Ann di aprè gwosè travay sa lapolis fè nan nan Laplèn. Le landemen fò n ta jwenn yon CSPN espesyal fèt pou di fòk minis finans lan dekese kòb pou lapolis. Fò n ta wè yon bagay konsa wi. Pa rapò a sa k gen la, priyorite peyi a la e sekirite l ye wi. Paske yon peyi ki pa gen sekirite, pa gen anyen k ap mache ladan l, touris p ap rantre, moun p ap vin envesti. Ou menm tou, menm si w ta gen yon ti kòb, w ap pè vin fè yon biznis, okontrè, w ap chache pran kanntè avè l. Donk jodi an la, aprè bagay sa k fin pase Laplèn, jan lapolis mete pye l atè la, kòmsi ta dwe gen yon bagay espesyal ki fèt pou ta di bon, ebyen oke, lapolis, wo kòmandman an, an nou chita pou nou gade ki tip de materyèl w ap bezwen, ki kantite w ap bezwen pou konbat fenomèn sa. Menm si w te pou Ariel, menm si w te kont Ariel, men fò n dakò sa k gen la l jennen nou tout. Nou tout nan prizon la. Ou ka ap viv nan yon peyi ki pa gen vi noktin. Ou ka ap viv nan yon peyi kòmsi pa gen okenn espas de lwazi, ou pa ka mennen pitit ou sinema, ou pa ka mennen l okenn kote. Ou menm ki granmoun, ou pa ka al nan plaj, ke l te nan sid, ke l te nan nò. Jodi a fò n dakò nou nan yon prizon. Nou nan yon prizon.